Bon, mesdames et messieurs, bonsoir. E jodi a, jodi dimanch 5 avril, e m ap grave videyo sa pou ke m kapab pataje kèlke enfòmasyon ansanm avèk nou. Kòm nou deja konnen, non pa m se Kesson Hervilus, e mwen gen mesaj sa ke mwen vle fè pase prensipalman pou tout moun ki ap viv sou tèritwa Brezil la. E kòm nou konnen, e konsènan anpil mezi ke gouvènman Brezil ap pran, donk li enkli tout etranje ki ap viv andedan peyi a. Mesaj sa ke mwen gen pou nou la, e mwen konnen gen anpil youtubè ayisyen ki toujou ap defòme enfòmasyon yo, donk ki pa janm byen konfime enfòmasyon yo avan ke yo pataje l. E kòm mwen gen anpil moun k ap rele m, k ap di m yo tande tèl enfòmasyon, èske se vre? Mwen pa an mezi pou reponn tout moun k ap ekri m sou WhatsApp, sou Facebook. Mwen oblije grave videyo sa pou ke mwen kapab reponn tout moun ki ap poze m kesyon yo. Sèl sa m ap di w, si w poko enskri nan kanal nou an, e enskri nan kanal lan epi pataje videyo sa pou ke tout lòt ayisyen ki ap viv nan tèritwa Brezil la kapab resevwa mesaj sa. Se kisa nou? Kòm nou konnen, e peryòd karantèn nan, donk li pwolonje, e tou depan de eta kote w ap viv la, gen anpil eta ki pwolonje jiska le 3 me. Gouvènman Brezil yo deside antesipe tout e yo deside antesipe èd ke yo vle bay tout popilasyon an. Pou rezon sa, apati de madi 7, ki se aprè demen, madi 7 avril, gouvènman Brezil pral disponiblize 4 mwayen pou ke ou kapab anrejistre pou w ka resevwa e èd dasistans ke gouvènman ap bay. Ki jan de moun k ap ka resevwa l? M pral bay kòman pou w fè pou w ka resevwa, m ap di w tou ki jan de moun ki ap ka resevwa èd sa ke gouvènman ap bay la. Nòmalman, ou dwe konnen byen èd lan se antre 600 reais pa pèsòn ou 1200 pa fami. Si nan kay genyen 3 moun, se 2 moun k ap ka resevwa. Li enpòtan pou w konnen sa. Si w se yon moun ki ap viv an fami, donk ki se manman, papa, pitit, donk moun ki konsidere kòm chèf fami lan, ki se manman oubyen papa, se li menm sèl k ap ka resevwa 1200 reais pandan peryòd de 3 mwa. Gen anpil Ayisyen k ap rele m, k ap di m kesyon, kòman èske m ap ka resevwa, èske m ap ka resevwa? Kisa m ap di w? Si w se yon moun ki ap travay kanè siyen anndan peyi a, ou p ap ka resevwa kòb sa ke gouvènman ap bay la. Si w se yon moun ki gen yon anplwa fòmèl. Mentnan, si w se yon moun ki p ap travay, oubyen w fenk rantre Brezil ou poko gen pyès rejis de travay. Si w se yon moun tou e ki genyen yon antrepriz sou non w oubyen yon CNPJ ki se MEI, Microempreendedor Individual, si w se yon moun ki genyen l, w ap ka resevwa kòb sa. Menm si ke ou pa konn peye enpo, w ap ka resevwa kòb sa. Ki se 600 pa pèsòn oubyen si moun nan gen responsablite, gen yon timoun, l ap resevwa 1200 pou fanmiy lan pandan 3 mwa. Mentnan se kòman w ap kapab fè pou w resevwa kòb sa? Pou resevwa kòb sa, 4 fason ke gouvènman li pral disponiblize apati de madi 7 avril lan. Premyeman, atravè yon sit entènèt ke mwen menm m poko ka di w paske yo poko disponiblize sit lan. Atravè yon sit entènèt. Dezyèmman, atravè yon aplikatif. Twazyèmman, atravè bank yo. Epi, twazyèmman, si w se yon moun ki te gentan enskri nan Cadastro Único, ki t ap resevwa Bolsa de Família, donk ou menm ou pa bezwen fè anyen, otomatikman kòb sa l ap tou tonbe sou kont ou. Li enpòtan pou w konnen, depi w se yon moun ki te gentan ap resevwa kèk èd gouvènman, ou pa bezwen fè anyen, otomatikman kòb sa a l ap tonbe sou kont ou apati de madi si Dye ve. Si w se yon moun ki fenk rantre Brezil, ou poko gen pwosesis, pyès pwosesis bay tankou CPF, anyen, ou pap ka resevwa kòb sa. Paske pou w fè anrejistreman sa, ou bezwen genyen CPF. Se CPF la ki pi enpòtan. Donk si w pa gen CPF, malerezman ou pap ka enskri nan sistèm rejis inik lan. Paske sistèm rejis inik lan, CPF lan, li obligatwa. Gen moun k ap di, men kòman gouvènman Brezil pral fè konnen gen plizyè moun ki ret nan menm kay? Ebyen se atravè CPF lan ki se sistèm rejis inik lan, y ap ka idantifye pou konnen konbyen moun ki rete nan chak kay, nan chak adrès. Donk si w ap viv la a, nou plizyè ap viv nan kay, nou p ap ka resevwa, gen e se 2 moun sèlman ki ap ka resevwa benefis sa. Premye gwoup de, premye kategori moun k ap ka resevwa l se moun ki anrejistre nan sistèm inik lan. M ap redi l ankò. Rejis, i rele an pòtigè Cadastro Único. Moun ki deja anrejistre ladann w ap resevwa kòb sa otomatik. Si ou t ap resevwa Bolsa de Família, w ap resevwa kòb sa otomatik nan menm kont Bolsa de Família w ap resevwa l. Lè konsa kisa k ap pase? Konprann byen, si w te konn resevwa Bolsa de Família, ebyen nan moman sa a, peyman sa a, l ap kanpe. Donk ou p ap ka resevwa Bolsa de Família ankò. Ou pral resevwa 1200 reais pandan 3 mwa e apati aprè 3 mwa, Si gouvènman chwazi pwolonje l, l ap pwolonje. Si gouvènman di non, se 3 mwa, 3 mwa, jis aprè 3 mwa sa, w ap kontinye resevwa Bolsa de Família. Moun k ap travay kanè siyen, nou pa menm bezwen fè anrejistreman sa. Paske tout rejis travay ou li nan sistèm yo, y ap deja idantifye w kòm son moun ki genyen rejis de travay. Poukisa w p ap jwenn li? Paske gouvènman an, li konprann ke depi w ap travay, sè ke menm lè paralizasyon sa a, patwon an l ap kontinye peye w salè w nòmalman, sa fè ou son moun ki gen salè. Mentnan tout moun ki ap travay de fason ilegal, ki pa gen pyès rejis de travay, moun k ap vann nan lari, moun ki ap vann tankou moun k ap travay lakay yo, ki pa gen pyès rejis fòmèl de travay, moun sa yo, y ap resevwa kòb sa. Y ap resevwa kòb sa pandan yon peryòd de 3 mwa. Mentnan, si w konnen ke ou twouve w anndan gwoup de moun sa yo, ou mèt apati de madi 7 avril ou mèt kòmanse mete w prè pou w kapab jwenn sit oubyen link oubyen aplikativ oubyen chèche jwenn yon bank. Mentnan kisa m ap di w? Pou afè bank lan, gen anpil moun ki pral pote boure nan bank yo. Gouvènman di konsa ke pou afè bank lan se dènye opsyon ke l ye. Sa vle di evite al fè pil sou pil nan bank, nan liy nan bank, evite ale paske bank lan se dènye altènativ ke l ye. Avan ke w ale eseye tante fè l sou entènèt, desann aplikativ lan sou telefòn ou, si w pa kapab, w a chèche jwenn yon bank, dènye altènativ. Pa ay pote boure, sitou m konnen gen anpil Ayisyen ki pa gen prensip. Nan moman karantèn nan, yo di konsa ke Ayisyen bay anpil pwoblèm. Nan moman karantèn nan la, nou ta swete ke tout Ayisyen fè anpil prekosyon pou gouvènman pa di bon Ayisyen bay twòp pwoblèm, n ap kòmanse pran de mezi pou Ayisyen. An nou kolabore ansanm avèk gouvènman Brezil, si ke ou ka, ou an mezi pou fè l sou entènèt, fè l sou entènèt. Chèche yon moun ede w. Dayè, mwen menm nan Express Multiservice, nou a la dispozisyon. E si w gen nesesite pou sa, ou mèt rantre an kontak ansanm avè nou, n ap kapab ede w. Pa al pote boure nan bank, nan liy nan bank, paske pou evite aglomerasyon. M panse se te tout mesaj sa m te gen pou nou tout Ayisyen. Fè mesaj la pase, pataje mesaj lan bay lòt Ayisyen. Donk pa okipe moun k ap fè tèt cho, moun k ap di nou, Ayisyen k ap di nou, oh Brezil se si, Brezil se la. Mezanmi, pran, chèche bon sous pou n jwenn enfòmasyon. Mwen menm, m toujou a la dispozisyon pou m pote bòn nouvèl pou nou e bon jan enfòmasyon k ap ede nou. Diferans, mwen m s on antreprenè, mwen gen aktivite pèsonèl mwen, mwen pa yon youtubè, yon moun k ap chèche vizyalizasyon sou YouTube oubyen sou Facebook. M kapab pote enfòmasyon lè ke m kapab pou nou. Men, abòde, abòne avèk chanèl mwen an, pou lè ke gon enfòmasyon ki enpòtan, m ap toujou la pou ke mwen kapab enfòme nou. Mèsi, se zanmi nou, Kesson Hervénis. Bye bye.